Ok, ok. Guys, avanse, avanse. Tout moun mwen yo avè m. Tou le 6 avè m la. An nou pale, ok. An nou pale, an nou pale, ok. Joe Biden! Nou pull up sou ou an bèt! Bon, m toujou ap mande grimèl mezanmi gade jan grimèl la ap karese m dèyè pòt la nou pa byen fè jalouzi se star m ye mwen se grimèl men bon grimèl yo tande bon grimèl kòman w rele? Ali. Ali, men janjan w lan wi. E sa m ap di w se yon travay k ap fèt mwen di nou men travay k ap fèt lan ke Bondye beni w l ap travay nan èpòt lan. Men grimèl, men bon grimèl. Grimèl m kontan wè w wi. M kontan wè w tou wi cheri. Mèsi pou travay ou wi. Mèsi pa gen pwoblèm. Nou kontan ok. Non. Rèv nou se nou tout. Rèv nou se moute avyon. Nou pa dwe gen ankenn rèv kounya. Men rèv nou dwe genyen an. Sa se JetBlue. Ou konprann? Nou gen Delta la k ap moute la. Fè yon ti gade avyon yo. So m panse wè, men rèv nou. Rèv nou se moute avyon. Rèv nou se chita ladann. Rèv nou se vwayaje. Focus sou sa epi Bondye ap. Yes e Jenica m vle di mèsi Jenica se sekretè she's 17 ou konprann sa m di w lan so li gade live la toutan she got her that's your first job? That's your second job? That's your third job so kounya la nou gen sekretè nou kounya l ap ede nou timoun 17 ans ou konprann li lekòl nou pale a manman l nou di manman l si l asepte l pral kòmanse travay. So, ou bon nan computer, tout afè w anfòm. Yes. Ou pale anglè, ou pale kreyòl. Yes. Kòman w ye? Byen. Ou byen. Se fanatik mwen. So, welcome. Ou konprann? M gon ti fi 16 an tou. Ou konprann? So, mwen santi mwen kontan. Thank you so much. So, Jenica gonna help the community. Se li k pral fè aplikasyon yo. Se li k pral ede m. E nou di se yon pil fanatik, se yon fanmi bèl moun. Nou salye manman w, nou di manman w mèsi. Ok? Nou swete pou papa w vini tou pou bagay. Ok? Let's get to work! E m ap di nou, mè pòt la, m rankontre yon bèl madam. Li di l konn swiv mwen nan TikTok. E li fèk vini. So, li pral New York ansanm avèk mwen la. Nou pral chita menm kote. E pa vre? So, ou kontan w vin nan peyi a? So li Fort Lauderdale la l pral New York. So men tikè l la, m pral bat m chita menm kote avè l. Mari w Ayiti? Wi. Bon ok, mari l li devan, mari l dèyè l devan. Ou konprann? Gade jan dam nan kontan. Mesye, li gentan fè cheve l. Gade yon moun ki vini, zafè gade, gade yon moun ki vini, gade jan l kontan. Mezanmi, depi m rive èpòt tout moun konnen m. E nou ka wè madam nan vini l fre. Ou fre anpil. Gade, fè yon ti souri pou pèp la. Gade, li kontan fè. Men l salye nou wi. Degaje nou vini. Wè m te a di nou sa. M pral chita menm kote. Island. Jodi a w vini. Mezanmi gade jan moun yo fre mesye. E pa ti fre non. Moun yo vin la mezanmi moun yo fre anpil bèl moun. Bon gèlè gason pa vin la menm. E fi k vin la semèn sa. Gason vini tou. Gason vini tou. Te plen gason maten. Plen gason. M kontan wè w. Men èske mwen ede nou nan travay k ap fèt la menm? Èske w tande, èske w gade videyo m yo? Oh yes. M gade yo anpil. Wi, sa ke lè w pase la, m ap gade. Nou pa voye men ban mwen? Non, m pa renmen fè sa, m pa vle Felisitasyon. Ke Bondye beni w, ke l pwoteje w. Rhode Island, ou pral yon bon kote, se yon ti vil tou piti li ye. Ou tou pre a Boston, li menm li pral Boston. So, de Rhode Island a New York se 3 zèdtan, ou nan mitan. So, ou pote fredi, ou konnen l fè frèt. Y ap pote pou ou? M kontan wè w. Ok? Welcome. Ou bezwen yon ti esplikasyon non? Ou mèt fèmen videyo an. Ban m yon esplikasyon. Men ni frè m. Men Donaldson la, Donaldson e New York. E, Donaldson, konbyen mwa w gen nan peyi an la? Ah, yon mwa edmi. Yon mwa edmi, kòman w wè peyi an? Ah, good. Hein? Good. Men Donaldson, èske w bon? Apa misye di good, misye kòmanse pale kreyòl. Donaldson, èske fò nou byen di w nou kontan dèske w vin nan peyi an, men kisa w wè? Gade yon peyi. Gade yon peyi w ap viv. New York ou ye, gade. Gade yon peyi. E la k gen peyi, monchè. Hein, e la k gen peyi? Wi. Kòman w wè? Men kisa w wè? Nèg yo vwayaje wè peyi. Yo wè peyi. Men ki moun ki dèyè yo, sou konbyen jou yo rele w la? Sou 3 jou yo rele m wi. Sou 3 jou. Y ap koupe l sou 3 jou. Sou 5 jou ateri. Wi. Sou 5 jou ateri. So, men kisa w ka di moun ki dèyè yo, kisa w ka di yo? Oh, welcome tout moun. Welcome. Monchè, m kontan pran nimewo w. Welcome to New York City. Welcome, welcome, welcome. E m ap di nou, mwen nan store la, e m vin achte yon welcome, nou pral chèche yon moun airport. Lè moun nan ap vini, lè moun nan ap vini, nou sipoze mete welcome pou li. Achte yon ti bouloun, wè, men ni. Nou sipoze moun nan ap vini, wè, e men ni, sa se yon moun nou pral chache. Sa se yon moun nou pral chache airport, nou pase achte bouloun pou li. Moun nan pa bezwen te mennaj ou. Ok? Moun nan pa bezwen oblije mennaj ou. Ou ale nan yon store achte bouloun welcome pou li. Moun nan pa bezwen mennaj ou li ye, se pran ou pral pran moun nan èpòt, men ni, ou pral pran moun nan èpòt ou achte yon bouloun pou li. Ok? So m ap fè nou aprann welcome moun yo. Depi se moun Biden yo, ou vin nan store, ou achte ti telibè pou li bagay. Nou nan Konpa Barbershop, nou gen Evens la, sou 4 jou y apwouve l, e m ap di nou sa, vini, men manadjè Barber an se Rony, ou konprann se manadjè Barber an, e kisa w gentan fè nan peyi a bòdè? Kisa w regle nan peyi a? M poko, m poko. Ou poko regle anyen? Yo apwouve misye nan 4 jou. Ki konsèy ou gen pou lòt moun yo ki poko vini an? M ap di yo pran pasyans. Pran pasyans. Yes. Pran pasyans. Men kòman w wè peyi an menn? Kòman, kòmsi ou nan Miramar, Florida. Misye Florida li ye. Kòman w wè peyi an? Ah, bèl bagay nèt. Bèl bagay? Bèl bagay. Nan ki zòn ou sot Ayiti? Dèlma. Dèlma, misye sot Dèlma. Bon, misye soti bèl zòn. Men se de bagay diferan. Gade, bon kote nèg la ta ka nan yon babe nan Dèlma nan lè sa yo? Jamè. Jamè. Monchè, welcome, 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 welcome. Sou 4 jou y apwouve l. Ou menm ki gen 40 jou, 50 jou, mèt tann toujou w ap vini. M fè videyo sa pou m di nou mèsi. Tout kote m pase, nan èpòt, tout nan lari, tout moun ban m yon lanmou ke m pa t janm jwenn nan vi pa m. Nou renmen moun ki ap travay e m di nou mèsi. Just pou m di nou mèsi. M ap kontinye travay pou nou. M renmen n anpil. M di Bondye mèsi pou 2 moun sa yo. Si m ka la se gras a yo menm. Ou konprann? M di manman m mèsi, m di papa m mèsi. So, m toujou di yon moun ki gen chans pou vin Ozetazini, paran w ki fè w antre an, paran w ki mete w isi an, fò w toujou onore yo. De jou an jou manman m ap vin pi bèl, papa m menm ap vin pi bo gason. Mèsi bokou. Nou travay pou sa, ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou. Ok? M renmen n anpil. Nou di Bondye mèsi tou, paske lè w te rive yon moman ou te malad, nou t ap soufri, nou te gen pwoblèm, men Bondye te tande priyè nou, ou kapab la avèk nou kounye a la, e pou nou beni non Bondye chak jou. E manman m di m te konn malad anpil lè m te piti. Wi. Ah wi, se vre. Mèsi. Ok. 17:38 Flatbush. Mezanmi, men restoran ayisyen nan Brooklyn ki fè pi bon manje. M pa bezwen konnen lòt Kreyòl Flavor. Men ni se yon take out li ye. Mezanmi, mwen manje nan restoran sa, restoran sa fè bon manje. M poko janm wè yon restoran fè bon manje konsa. Wè, ban m di w bagay, m ap manje yon ti diri la, e m ap di nou ke nou menm nou ka, youn nan restoran ki fè bon manje, se yon bèl take out li ye, se Kreyòl Flavor. E m ap di ou menm ki nan zòn New York, Brooklyn, kèlkeswa kote ou ye an, ou gen dwa vin manje la. Yo gon, e m ap manje, se yon taso kabrit m ap pran la. E nou ka wè, yon bèl madam chita dèyè an. E se yon pil bèl moun ki travay nan restoran tou. E m ap di ou menm ki bezwen vin manje la nan Brooklyn nan, ou kapab vin nan Creole Flavor. Men li se yon pleyad de restoran, bèl ti restoran. E yo genyen, ou ka wè restoran pwòp. Men n ap di nou menm ki nan Brooklyn nan degaje nou vin manje la. M vle pale nou de mailbox, yon bagay ki trè enpòtan. Lè nou lakay moun, nou pa ka antre nan mailbox moun nan san otorizasyon moun nan pou n al pran mailbox. Men sa ki mailbox la. Sa yo se mailbox li ye. Ou antre la, ou gade pou wè si gen mail, ou pran mail. Ou mete anndan. Moun isi, ou pa ouvè mail moun. Ok? Si moun nan gen mail li, li gen bagay enpòtan l, depi non w pa nan mail lan ou pa ouvè l.